Mezanmi, kòmsi pou m gon mennaj, mezanmi. Kòmsi pou akoz de lajan fè m pa ka wè l. Akoz de lajan fè m pa ka wè fanm nan. Lè fini, m pa pral wè mwen kòmsi k ap parèt de manm de pye m, kòmsi k ap parèt lakay fanm nan, kòmsi m pa bay anyen. Sa pa fè sans vre non, nan relasyon moun ki renmen. Lè fini m pa gen kòb, m pa ka gen fanm. Konpoze, sa fè wè m ap mawon la menm m pa wè. Papi. Bonswa, pa. Bonswa, mon amour, kòman ou ye? Anfòm, bebe. Mezanmi cheri, pou dat m ap mache lakay ou, bebe, m pa janm jwenn ou non. Ou wè nou gen nenpòt 3 mwa depi nou pa wè, cheri. Bebe, m al lakay ou pa gen moun la. M pa konnen nan moman an lè se lè sa pa gen moun, si se lè sa moun yo al nan mache, kòmsi yo, bebe, m pa renmen sa. Ou konnen men kè pou ou, men cheri, ou konnen fò m al fè zong mwen, men eta zong mwen cheri, tèt mwen pa penyen, bebe. Wi vre, wi vre. Men, ou pa di, ou di ou pa pase lakay la. Ou pa konn sa k ap pase lakay la? Pase pa gen moun, cheri. Pa gen moun, men pa gen moun ki rete nan kay son kò bebe, pase m fenk pran yon lanmò la. Si w konnen kijan m fè mouri. Kòman? Se ou konnen devan la e kay la ye. Kounye a pandan m ap pase konsa, kounye a la gen yon bèy m te achte epi machin nan pase, pran poup, m mouri. Ki bagay? Bebe, ou wè kiyès sa? Cheri, ou santi m mawon? M pa santi m. Kòman w mouri a? Sa vle di ak zonbi m ap pale la? Ou chita sou mwen la, ou touche m? Eh! M pa nan zonbi mwen menm! Gèt manman. Wi. Sèl vin fout ba moun, li lè menm pa gon goud. M konnen se jis m ap fout touye w la. Li ba l ou soufri kè.